Medam e mesye, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Elfonel TV salye nou e pwofite e remèsye tout moun ki deja abòne avèk chanèl la e l remèsye tout moun osi ki pral abòne avèk chanèl la. Se yon bòn okazyon pou nou abòne avèk Elfonel TV, konsa n ap jwenn bon enfòmasyon k ap bon pou lavi nou. Aben, bandi Latibonit yo vle fè lapè. N ap pale de Odma e Ti Mepri. Aben, nou pral koute yon ekstrè de Ti Mepri k ap eksplike nan ki fason e kòman lapè a ap antreprann nan peyi Dayiti. Ebyen, nou p ap pèdi tan, nou pral kòmanse kounye a! Salye tout Tele 4 ki la, Tele 4 jounalis ki la yo, m salye nou. E m salye tout moun ki pral tande m sou o nivo tout peyi 3 de peyi Dayiti. Ni moun ki nan dyaspora tou m salye yo, m bat bravo pou yo. Ke m di m ap travay pou yo e pou yo ka vin nan peyi Dayiti pou yo vin fè biznis yo. Moun ki retired yo, moun ki pa ka travay nan peyi dyaspora ankò paske fò yo ka vin lakay yo kote zantray yo, kote yo te soti. Fò yo konn kote yo soti, kote yo vle ale. N a swete yo fè yon bann tan nan peyi aletranje. Jounen jodi a, yo ka vin lakay yo, pou yo vin fè biznis yo gen pou yo fè, pou pitit yo, pou moun ki gen pitit yo. Sèlman, e pou sa m ap goumen, pou tout moun ka rejwenn vi ki te gen lontan an, pou ka vin bonè pou yo kite pou pitit yo. E pou sa m ap goumen. Èske e vrèman nou fè lapè ou menm avèk Odma? Mwen di sa yon fwa pou tout, m ap di sa pou tout nasyon an tande, ni moun ki nan dyaspora a tande, moun k ap viv lwen peyi Dayiti tande. Lapè, m ka fè lapè ak kenenpòt moun. Mwen pa jij, mwen pa jij depè, mwen pa otorite. M pa ka pral pwomèt, m pral di yon nèg se koupab, yon nèg pa koupab. Lajistis peyi ki moun li koupab. Lapè, m ka chita tout moun. Depi sa k ap fèt, sa ki pral bon pou popilasyon peyi Dayiti. Tout moun ki nan boujwazi a, tout moun ki vwayaje yo, ka vin lakay yo, pou yo fè biznis yo. Pa gen moun ki pral manipile yo, ki pral fè pase mizè. M prè m chita a tout moun. Men, gen kondisyon. Sa ki kondisyon ki genyen? Se pèp la ki pou chwazi m, men ki liy m dwe pran. M p ap twonpe pèp la pou okenn moun. Lajan pa ka achte m. Se pou lajan, m te gentan nan pozisyon deja pou m te fè lajan, m ta konn met tèt mwen la. Sèlman sa m genyen, m bay tout tèt mwen pou pèp la e m p ap janm twonpe pèp la on jou, menm pou on segonn, m p ap twonpe l. Sa ta vle di ou vle reponn avèk tout moun ni sou rezo sosyo ni lòt radyo k ap pale ke lapè sa pa efektif vre jan y ap pale an? Non, se yon bagay ki fèt. M anonse l se vre, men pou l akonpli, pou l pa rete anlè, pou l ateri, li pa jan Jovenel ap di yo. Li pale, li di pwen ba, e li di konsa, farin nan pa vin nan menm sak. M pa di l konsa, paske m benyen tout moun. M benyen tout moun bò kote m, m benyen tout moun ka itil peyi Dayiti, tout moun ki ka fè byen pou peyi Dayiti, yo se bonè m, yo se bote m. E pou yo m ap goumen. Lapè pa fèt sou radyo, lapè fèt yon fason tout moun konnen. Fò gen yon moun ki nan mitan sant la ki pou di de ekip sa yo t ap goumen, men kòman nou pral fè l pou jwenn pwodui soti a, e popilasyon an pral resevwa l. Lè sa a m ap prè pou m depoze sa k nan men m yo, pou m chita avèk tout akolit mwen yo pou m di mesye, n ap pran tèl liy, e pèp la, e pou pèp la m te vini, m ap pran liy sa, pèp la mande m pou m pran liy nan, m ap pran liy nan. M pa ka pa di m ap fè bagay avèk mwen menm sèlman. Si m fè l avèk mwen menm, sa pral di m se vòlè, m se asasen, m se kriminèl. Ou konprann? M dakò kopere a moun ki t ap fè sa k pa bon. Se pèp la ki pou chwazi l. Mwen m sou kont pèp la, se pou pèp la m te vini. Tout sa pèp la di m, di m agoch, agoch, adwat, adwat. Paske m p ap fè anyen depann de mwen. Tout sa m te fè l de pran imaj pèp la anvan. Apre sa, mwen menm, m dèyè. M gen fòs pou m goumen, se vre. Men tout fòs la se sot nan pèp la. E pèp la pou di m epi, ann avan, boulèt se pousyè, ann fè yon rekil dèyè, ann fè yon bak, ann bliye sa k te pase, ann viv ansanm. Lè sa m ap koube, m ap byen kontan, se yon fèt la pou mwen. Tout lòt 5 depatman ki dèyè do m yo, ki pral di, a, Mepri, nou pran yon lòt sant, nou ka fè l konfyans, ann pran yon chans avèk moun sa yo. M a vozòd. Sa vle di ou pa fin fè nèg yo konfyans? Pou fè lapè avè l? Pa mwen, popilasyon pa fin fè l konfyans. Mwen, m ka fin di m fè lapè, epi sa m vire mouda, m vire tèt mwen m ale, m di m tounen Etazini bak. M al nan lòt Anti bak. E pèp la k ap ret la. M pa chwazi viv pou tèt pa m. M pa sou kont tèt mwen. M te gentan bay popilasyon an tèt mwen deja. M di, m pot tèt mwen ba nou. Pou nou dirije m kote m vle, kote sa k ap bon pou nou. E mennen m. Tout sa k ap bon pou nou, m prè. Si se zam pou m chante pou m jwenn libète pa nou, m ap chante zam pou nou pou m jwenn libète pa nou. Si se epe pou m met nan do m, m ap met epe a nan do m pou m jwenn libète pa nou an. Si nou di m depoze epe a, depoze zam nan, remèt a lajistis peyi w, m prè m fè sa. Sa vle di se moun k ap di sa, men se nou pa t janm chita yon fwa ou menm a Odma pou nou te di nou siyen yon pak pou lapè? Non, nou fè sa sou radyo, nou pa fè sa pou te chita ansanm, pou nou diskite yon seri bagay. Paske mwen e pou lapè m vini, e pou lapè m la. M pa la pou divizyon. Paske e sa Ayisyen pa ko janm ka konprann nan tèt yo. Menm si yon ap advèsè devan w, lè fè yon bagay ki bon, fò w di sa l fè a ki bon an. Fò w ka parèt pou w di, a, monchè entèl, gen tèl kote li fè bon bagay. Gen tèl kote li pa bon. Lè sa a, li menm l ap konnen feblès li. Sa l te manke a, l ap korije karyè l, kaye l, pou l avanse pou pi devan. E sa m vle. Paske m pa ta bezwen. Tout, nou tout nèt se Ayisyen. Nou tout nèt se moun. Ou ka pran yon liy ki pa bon, ka gen yon moun ki di monchè liy ou pran pa bon. Ann retounen a zewo pou nou bliye tout bagay. Fè yon ti minimòm respè pou popilasyon an, popilasyon ka pran konfyans pou yon ti tan, epi n ap avanse pi devan. Sa m vle. Sa vle di, ou sot pale talè la, ou di pou ta gen lapè an, fòk gen yon moun ki sèvi entèmedyè, ou pa pral fè yon lapè ant ou menm avèk misye yo sèlman. Non. Fè lapè pou mwen sèlman, sa pa di m gen yon enterè misye ban m, m gen yon enterè yon politisyen ban m, pou m fè lapè a Odma. Sa pou m fè l, se global. Tout popilasyon ap reyini e moun ki la, ki pou defans popilasyon an ap prezante menm si m pa prezante. Paske tout sa popilasyon an di m, m ap reponn avè l, m ap koube anba l. Paske tout moun y ap di a, gouvènman, leta, pi gwo leta peyi Dayiti, li rele popilasyon an. E li k fòs la, a dyaspora yo. Ebyen jan w pale la ou vle di pa gen okenn lapè non ki rive jwenn ant ou menm a Odma la? M pa ka fin di l a 100 pou 100, men sa m sa grenn sa m ka di, popilasyon ki pou reponn kesyon sa, e pou popilasyon ki pou konn lapè a. Mwen m pa ka fè lapè. E kri yo m tande m vin la. Gouvènman pa tande kri yo. Tande. Prezidan pa tande kri yo. Premye minis pa tande kri yo. Premye minis pa tande kri yo. Minis jistis la pa tande kri yo. Otorite ki plase, ki nan tèt lapolis la pa tande kri yo. Mwen menm ki soti anba nivo a, m tande kri yo, m fè sakrifis la, m kite Etazini, m vin jwenn yo. M ap toujou tande kri yo a. Yo di m kri a, depoze zam, m ap depoze zam. M tande kri a, fè lapè avèk mwen, m ap fè l. Paske pou yo m la. M pa la pou pòch mwen, m pa la pou m fè enterè de tèt pa m. M la pou m fè enterè de pa yo. Pou m fè, pou m wè yo kouman y ap fonksyone, kouman y ap travay. Pou lekòl la gen mwens vòlè, mwens asasen. Tout gang, rezo gang, popilasyon an di men pou antre avè yo, wè kòman yo ka chanje, m ap prè pou m fè tout sakrifis la pou yo. Paske si popilasyon an pa vle pèdi yo, pa vle se nan kout bal m al avè yo, m al tiye yo, e sa yo tiye m, se lapè pou m fè, m prè m fè l. Paske se yon grenn bagay. Popilasyon sou kè m. Pèp peyi Dayiti sou kè m. Dyaspora yo sou kè m. M ta renmen lè yo vini pou yo alèz. Lè yo vin pase ti wikenn yo, lè yo vin pran ti vakans, yo vin nan peyi Dayiti, pou yo santi yo alèz yo nan peyi yo. Kè kontan, kè fre, pou pa gen yon perèz ke kidnapè ka vin kidnape yo, nèg ka vin tire yo pou sa yo posede. Sa vle di la, moun yo boule, kay yo vid nan zòn nan la. M ap di w ti bagay, e pa mwen ki te mete yo deyò. Se yon gwoup nèg ki te mete yo deyò. Si yon nèg di pou yo tounen, fò nèg la fè gen yon fè yon minimòm de respè. Gen de bagay li kòman li te kòmanse fè. Si w te pran matla moun yo, kabrit moun yo, machin moun yo, ou kòmanse remèt yo. Depi w kòmanse remèt yo, popilasyon ka fè w ka fè yon ti kras konfyans pou retounen lakay yo. Si w pa fè sa yo, tout sa ret nan men w. Anojou, w ap di lapè. Avanyè la, w al dechouke pran ti kabrit yo genyen, pran ti matla yo genyen lakay yo. Pandan w ap di w bezwen fè lapè. Mwen menm, m ka di m kwè nan ou e popilasyon an. M pa ka kwè nan ou san ke popilasyon an. Popilasyon ki pou kwè nan ou anvan, mwen menm dèyè. Popilasyon k ap mennen m. Pèp la k ap mennen m. Kidonk fòk nèg yo ta sispann fè sa y ap fè yo pou ta vrèman pou siyen pak lapè sa avè yo. Ya. M pa mwen non. Popilasyon ap siyen l. Mwen m ap gade mwen kote popilasyon.